Hello, bonswa tout moun an jeneral. Deja, happy holidays. Jodi an nou pral pale de kèlke siy ke ou dwe konnen lè yon nèg ap koze ak you avan ke l ap pase w, lè yon gason ap koze ak ou. So, mwen di nou tout mèsi ki te subscribe to YouTube channel mwen an pou ane 2019 lan. Mèsi avèk nou menm tou ki swiv mwen sou tout paj social media yo. Thank you so much. Then, jodi an n ap fè yon ti pale de sa. E ki 5 siy ke ou dwe konnen kòm yon fanm, lè yon gason ap koze avè w, l ap pase w yon tès. Premye siy nan se ke li di w yon bagay ki deplase. Tank pa egzanp, li gen dwa di w konsa ke ou twò fat, oubyen li gen dwa di w konsa ke, oh, gad gwosè dèyè w, ou li te ka pi piti. So, li di w yon seri de bagay pou l kapab wè egzakteman kòman w ap reyaji, kisa w ap di, kisa w ap fè, èske w ap ba l pouvwa pa w la, ou pase pa w la ba li. So, lè yon moun fè yon bagay konsa, menm kote an, fòk ou call him out on it, pa just chita pran pòz ou nice, oh, it's okay, m pa t vle di anyen, pou l pa wè m se yon move fanm, non. Menm kote l pale avè w konsa, di non, w pa ka pale avè m konsa. You know, si w pa pale avèk manman w, sè w konsa, then m pa espere ke w pale avè m konsa. Ok? Sa se youn ladan yo. Dezyèm siy nan, ok, se le fè ke nèg la voye mande w foto. Li fèt ap koze avè w, w pa konnen moun nan ni an pent ni an penti, li mande w pou voye foto, foto kò w ba li. Ok? La, nan afè foto an tou, fòk ou fè anpil atansyon, li voye mande w foto w ba li, di l ebyen ok, poukisa l pa al sou Instagram paj ou pou l ka al wè l, oubyen al sou paj Facebook ou pou l wè foto w. So, poukisa ou oblije voye foto pa w ba li? Ok? So, fòk ou fè si ke ou call moun nan out on it. Paske anpil fwa, moun nan mande w foto an, epi w di l al sou Instagram, ou ba l youn ki sou Instagram, li di w li pa vle, se youn pèsonèl pou fè pou li. Se jis ke l ap pase w yon tès, li bezwen wè egzakteman èske sa l di w fè w ap fè l. Like, you don't do that, ok? So, ou ka ale sou Google, pran foto yon gwo chat de tèt, yon gwo chat kat grenn je, epi voye l ba li, di men foto w te mande m nan, ok? So, gen seri ti bagay sa yo, fòk nou call moun yo out on it, paske w poko konn moun nan, w pa konn kiyès li ye. Gon seri de bagay pou nou fè anpil atansyon avè l. Yon lòt sin ankò, se nèg ki pran plezi nan pase w lòd, like, di w men sa pou fè, like, ap boss you around, ok? Lè yon moun fanm, tankou fanm nou pa renmen moun boss us around. So, lè w wè moun nan ap boss ou around, pa pran pòz ou twò janti pou pa ka di l non, sa l ap fè la, sa k ap pase, ou rete, oh, non. Call him out on it. Non, ou pa boss mwen around. Èske ou boss manman w around? Èske ou boss fanmi w around? No, you're not going to boss me around. Ok? Pa pran pòz kòmsi si w panse si w reponn moun nan ke se yon pwoblèm. Non, li pa yon pwoblèm. Ou pa bezwen di l betiz, ou pa bezwen rude. Ou can just say, no, we're not doing this. You know, you're not going to boss me around. Ok? Pa kite okenn moun boss you around. Yon lòt sin ankò pou ka konprann, pou ka wè, epi pou eseye evite, se lè nèg la pa janm mennen w nan first date vrèman, li just envite w lakay li. Ok, li just mande w pou vin lakay li. Oh, come on, let's kicking it at home. Li pa kòmsi fè okenn efò pou l mennen w soti, pou al nenpòt lòt kote. I don't care kote l ap mennen w nan, m pa di mennen w nan kote ki expensive or whatever. Ou ka ale nan Starbucks, ou ka ale nan Dunkin' Donut, that's depend on your standard, ok? But, ou pa ka kite moun nan, li just di, li just pou yon first date, se lakay ou l envite w, ou just ale, w abiye w, w al lakay li. Sa w pral chache lakay li? Ou pa konn moun nan. Like, sa se yon bad start for a relationship. So, lè w al lakay li, li tonbe bwè tafya, ou nan bwè tafya tou, right? Ou tonbe bwè tafya. So, kounye an la, ann di konsa ke pandan w ap bwè tafya, tonbe bwè tafya, epi l pase w sou do. Menm kote an, li rale malonja l, mitrayèt li, li pran l, li frape l tout kote nan tèt ou, tout kote nan figi w. Epi ou tande l gentan kouche w menm kote a, apre sa w ap chèche l, ou pa janm tande de li. Fòt kiyès li ye? Non. Gon seri, menm moun ki, menm abizè gen yon standard. Ou menm tou kòm yon fanm, ou sipoze gen yon standard. Ok? Abusers has standards, so you should have standards yourself. Yon first date, first date remain, rete yon first date. Ou pral nan first date avèk yon moun, moun nan sipoze just trete w tankou moun ki pral nan first date. Men ou pa kab di, oh, come kicking it at home. What you kicking at home? Ki popcorn k ap fèt? Ou pa ka fè popcorn lakay ou, like, kote w prale, like, why? Yon lòt tès ankò ke gason k ap koze avè w pase, ou menm kòm fanm ou sipoze konnen. E lè yo kòmanse pale avè w, kòmanse tèks ou, apre sa, yo MIA sou ou pou 2, 3 jou, ou pa janm tande yo ankò, yo pa janm tèks ou ankò. Listen, pa janm panse ke se ou ki fè yon bagay ki mal pou ap retounen ap tèks li, ap tèks tèks. No, you don't text him right back either. Ou pa bezwen tèks li back pou ap fè kisa. Si li kè pou ou, li bezwen w, l ap tèks ou, ok? E yon gason konsa, se plis, an plis se moun ki narcissist, epi lè fini yo bezwen kòmsi pase pouvwa sou ou pou wè jan w ap kraze kò w pou yo, yo bezwen wè si w renmen yo tout bon vre. Non! This is, mwen m pa wè sa se renmen, m wè sa se control. Ok? So, moun nan pa tèks ou, just rete pa tèks ou, li pa ba w okenn eksplikasyon, menm poukisa w pede tèks li, ap mande kote w ye. No, you don't do that. Just let malfektè a jete malfektè a, ok? Kite l. Lè l gen respè pou tèt li, li gen respè pou ou, l ap pale avè w. Mwen, m pa t ap menm pale avèk yon moun konsa ankò, m t ap annik tou mare pakèt mwen epi m jete m. Paske, si w ap pale avè m, m sipoze konnen si w pa enterese, ok, you're not interested, and then m vire wout mwen, ou vire wout pa w. Men kesyon de w ap pase m tès pou w wè sesi se lòt bò, bagay sa yo pa fèt. So, m toujou di anpil moun kit sou Facebook oubyen sou YouTube, tout lòt kote ki toujou swiv mwen ke ou sipoze bay yon gason minimòm yon requirement kòmsi pou l konnen ke li merite w. So, if, si moun nan wè li pa required anyen, ok, ou pa ba l anyen pou required pou l merite w, so ou p ap jwenn anyen. Ok? Fòk ou fè moun nan reyalize ke ou vo yon bagay, ke li, you know, li sipoze avè w, li gon rezon pou l avè w, men si w pa ba l okenn rezon pou avè w, tout sa l mande w fè, tout sa l di w kouri fè l, ou pa janm poze l kesyon, ou pa janm di anyen, ou just sesi, oh, se sa l renmen. It doesn't work like that. Ok? So, joyeux Noël ak tout moun nèt an jeneral, deja une très bonne année 2020. Mwen rele Daphné la Redelle de social worker business, small business consultant, social worker. So, mwen la pou kapab ede nou tout nèt an jeneral. Pa bliye pou nou level up. Si w bezwen plis enfo, ou kapab tcheke m nan daphnelagredelle.com or sandrafinancialservicesllc.com, daphneservices.com. Mèsi a nou tout. Ciao, ciao et à la prochaine.